Bonjou tout moun, jodi a nou byen kontan pou nou kapab ansanm avèw kote nou pral pale w de style d'image. Nòmalman nou konn pale, nou te pale w de stil, kote nou te aplike stil nan tèks, men jodi a nou vin pale w kòman ou kapab aplike stil nan imaj. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounya e aktive notifikasyon pou w pa rate lòt videyo k ap gen pou kapab upload sou chanèl sa. Avan tou, n ap fè w konnen kisa ki stil imaj la. Stil imaj la se pa imaj la an swa li fòmate, men se pito sa ke imaj la ladann nan. Menm lè w pa wè yon resipyan ke imaj la ladann, nòmalman imaj la twouve l anndan yon objè. E ke ou pral mete fòm nan objè sa, ou pral mete yon stil nan objè sa, ou kapab kreye yon efè sou imaj la. Ok, n ap kòmanse pa ensere yon imaj. Pou ensere yon imaj, se menm jan nou te fè l avan. Dabò nou pozisyone pwen densèsyon an kote nou vle ensere imaj la. Dezyèmman, nou klike sou onglè ensèsyon. N ap ale nan imaj. E n ap klike nan folder kote nou gen imaj la. La m ap ensere sa. Ok. E m pral ensere yon lòt la ankò. Se toujou teknoloji, ensèsyon, imaj. Ok. Ensere. La m gen 2 imaj ki ensere, m pral redimansyone yo sou fason pou m kapab pi alèz, pou m kapab fè sa m ap fè ansanm avèk imaj sa yo. M rann tay la pi ba, oubyen m ka voye tou lè 2. 2.3, ok, m ap voye sa 2.3 tou. Son fason pou m ka pi alèz m travay ansanm avèk foto sa. 2.3. Konsa. E tou lè 2 gen menm. Lòt bagay m ap fè a imaj sa, m ap eseye pozisyone l. M ap klike nan fòma, nan onglè kontekstyèl li a. M ale nan pozisyon. M eseye aranje l konsa. E m ap fè sa menm bagay la ankò. Konsa, ou konn fè sa yo deja. M konn ou fò. Ay. E la, nou gen tèks yo fòmate. Lè nou pale de style d'image, se toujou rete nan onglè kontekstyèl imaj la. Lè w fin klike sou imaj la, nan onglè kontekstyèl la, ou gen aksè a tout stil sa yo. Si m klike ladann nan ti flèch la la, m gen aksè a tout galri a ki ka di m ki stil m ap aplike nan imaj la. E yon fwa ke m rive la, m ka chwazi mete yon stil, pa egzanp, si m met sa, w ap wè kòman li fè imaj la parèt yon lòt fason. Men sa ki toujou enpòtan lè w ap design, sitou imaj, fè an sòt ke ou aplike yon stil ki ka rann imaj ou an rete konsistan. Sa vle di menm stil ke m aplike la a, e m eseye aplike l nan menm imaj sa tou. Pa egzanp, m pral eseye chwazi yon lòt, konsa, men kòman li fè imaj mwen an parèt. E answit, m ap eseye avèk sa menm jan an, m ale nan onglè a, m chwazi l. Konsa. Men, sa yo se sa yo ki predefini. Tout stil sa yo ke nou aplike la a, se yon pakèt stil ki predefini nan Microsoft Word. Men ou menm tou, ou kapab chwazi mete pwòp stil pa w. Paske tout sa ou ap gade la, se yon konbinezon de bòdi de nan imaj la, se yon efè ki gen nan imaj la ki fè yo. Nòmalman, kòman nou ka fè? E anndan efè imaj la, ou jwenn yon pakèt lòt efè ki ka rann stil la vin parèt jan w wè sa parèt la. Pou n kapab eksplore avan tou, bòdi de imaj la pa vrèman twò enpòtan paske nòmalman se yon ansanm de koulè ki ladan l, episè a, etsetera. Men nou prale nan stil la, nan efè a. Nan efè yo, nou gen efè k predefini. Tankou nou ka chwazi sa, e nan predefini yo, chak sa w chwazi, l ap fè imaj ou an parèt yon fason pou ou. Tankou sa parèt tankou se yon bouton, sa parèt tankou se yon, chak gen yon non tou. Sa predefini 7, chak parèt yon fason. Lesansyèl se ke ou menm ou pral eseye wè kòman ou kapab fè pou kapab rann travay ou an ti jan parèt pwofesyonèl e bèl tou. Apre sa, nan onb, se toujou menm stil yo ke n te, menm efè ke n te aplike nan tèks yo. Yon onb, ou ka chwazi ensere yon onb, ou fin ensere yon onb, ou ka chwazi ensere anplis de sa yon 3D. M nan pral ansanm avè w. Rotasyon 3D, fè imaj ou an parèt yon lòt fason diferan, diferan, diferan. E answit, m ka ale nan sa, m pral aplike yon nan yon lòt stil nan sa. Lesansyèl se ke tout sa ou wè la, tout sa ou wè la, ou ka aplike nan imaj ou an pou fè l parèt pi bèl. Pi bèl. E la, w ap wè de imaj yo prèske kole ansanm. Yo kole menm. E la, si m ap prale, m chwazi, m ka chwazi yon lòt fason pou l parèt. Tout sa yo se efè ke ou ki disponib pou ou, pou kapab aplike nan imaj ou an. E pou m montre w diferans ki vrèman pa gen antre tèks la imaj la. Si m eseye mete yon tèks, w ap wè otomatikman m al eseye aplike effet du texte, m ap gen menm aksè m te genyen nan prèske menm bagay la. Si m eseye aplike dabò yon stil nan imaj la ki gen la, ki prèske sanble ansanm avèk yon stil de tèks m konnen ki egziste, m ale nan efè imaj la, m ajoute yon ti refleksyon, konsa. Dabò, bon, m chwazi sa, konsa, vwala. E nan tèks la, m pral ensere, m pral aplike yon efè refleksyon, dizon, konsa. E la, m chache yon refleksyon ki gen, ki prèske sanble ansanm avèk tèks mwen an. E vwala. Sa. M ap fè yon ti ogmante tay la. M ka chwazi yonn nan yo predefini, konsa. Tou, men le pli souvan se ke si w fòmate tèks la ansanm avèk imaj la menm jan, sa kreye yon plis konsistans nan dokiman w lan e fè l parèt pi pwofesyonèl. La a, jan m di w la ankò, se fasil pou w aplike yon stil nan imaj ou an. Premye sa w fè, ou ensere imaj la. Dezyèmman, ou pozisyone l jan w konn fè tout bagay la. Dènye etap la, se toujou ensere stil la, sou fason pou w kapab ekonomize plis tan. E avèk galri a, ou gen aksè a tout stil sa yo ke w ka aplike yon fason pou w ka rann dokiman w lan pi bèl. N ap di w mèsi paske w t ap swiv nou. Se tout sa nou pote pou ou jodi a. Abone a chanèl la. Sonje pataje videyo a, ba li yon like epi n ap tann ou a la pwochèn. Bye bye.